Viza imanitè, viza regwoupman familyal. Gen anpil Ayisyen ki ap vini sou 2 tip de viza sa yo. Èske nou konnen diferans ki genyen ant viza imanitè lan avèk viza regwoupman familyal lan e kèk avantaj ke yo bay e kèk dezavantaj tou? Viza imanitè lan kisa li ye? Se yon viza ke Brezil te mete a disponiblite pou Ayisyen yo aprè tranblemandetè 12 janvye 2010 la. Viza ki pèmèt ou antre isit la legalman e l pèmèt ou jwenn rezidans ou e jwi tout opòtinite ke yon imigran kapab jwi isi an, ki prèske egaleko avèk yon Brezilyen oubyen yon Brezilyèn. Youn nan bagay ki enpòtan tou pou viza imanitè lan, se ke ou pa bezwen gen moun Brezil pou aplike pou viza sa. Pe enpòt tip de moun ke ou ye a, ou kapab aplike pou viza sa. Avan, timoun pa t ka aplike pou viza sa, men aprè nòt ki sòti nan nouvo Portaria nimewo 60 lan, menm aksè yo bay a timoun. Pe enpòt tip de moun ou ye a, ou ka aplike pou viza sa san ke ou pa gen yon moun isi an ki pou menm resevwa w menm. Youn nan avantaj ke viza sa li menm li ba w, lòske w antre isit sou tip de viza sa ki son viza imanitè, ou gen posiblite pou aplike pou fanmi w, pou fanmi sa li benefisye yon viza. Se pa tout tip de fanmi. Ou dwe manman w, papa w, frè w, sè w, pitit ou, e mennaj ou, madanm ou oubyen mari w. Youn nan avantaj ke viza sa li menm li ba w, li pèmèt ke fanmi w rejwenn ou avèk fasilite. Viv nan yon peyi etranje pou kont ou, se pa yon bagay ki vrèman fasil. Lòske w gen fanmi w bò kote w, m panse ke tout moun ap mennen yon aktivite, ap gen plis bras k ap antre nan kay la. Tou lè 2 viza sa yo, yo bon. Men ou menm, ou pa rapò avèk sa m sot di w yo, w ap gentan konnen ki viza ki ap bon pou ou. Si toutfwa ou pa gen moun Brezil, se viza imanitè lan k ap bon pou ou. Si toutfwa ou gen manman w, papa w, frè w, sè w, mennaj ou, oubyen mari w, madanm ou lòt bò a, gentan konnen viza regwoupman familyal la, ou kapab benefisye l. Youn nan bagay ki genyen, ou menm ki te vin isit lan sou yon viza regwoupman familyal, ou pa ka fè regwoupman familyal ankò pou yon lòt moun. Pou w fè regwoupman familyal, fòk ou te vini sou yon viza imanitè. Men apre yon peryòd de tan ou vin natiralize brezilyen, ou gen posiblite kounye a pou ka rantre pe enpòt moun ke ou vle a, nan kategori moun ke m te di w yo, ki se manman, papa, frè, sè, pitit, mennaj, mari, madanm. Yon bagay ki bèl nan regwoupman familyal la, moun ki te rantre w la, li gen yon rezidans 9 an, oubyen l ret 7 an sou li, l ret 6 an sou li, ou menm ki rantre a tou, w ap tou gen menm kantite tan ansanm avèk moun sa. Moun sa gen yon rezidans 7 an, pa w la ap tou 7 an tou. Pataje videyo sa pou yon frè w, yon sè w kapab konprann diferans lan. Si toutfwa ke w gen yon kesyon, ou kapab poze l nan espas kòmantè lan, epi nou menm n ap reponn ou. Fetus.